Zanmi m, nou di w yon gwo bonjou kèlkeswa kote w ap swiv videyo sa. Ann nan Brezil, nan yon zòn yo rele Parana, gen yon gran kreyati tèrifyan ki parèt ki bay anpil pwoblèm. Kreyati sa li menm, li te fè nwit lan kote l t ap rele, li pa t menm rive kite moun yo dòmi. Mwen konnen anpil moun ta renmen konnen de ki kreyati nou pral pale la. Ebyen, kreyati sa li menm, se yon lougawou. Mwen konnen anpil moun ap di, Brezil pa gen lougawou, paske se sa anpil Ayisyen met nan tèt yo. Anpil Ayisyen met nan tèt yo, se sèl Ayiti ki gen lougawou. Ebyen zanmi m, nan videyo sa nou vin di w retire sa nan tèt ou. Lougawou, kèlkeswa kote ki gen moun, gen sa ki rele lougawou an. Nan videyo sa nou vin pote 3 diferans pou ou. Diferans antre lougawou, sòsye avèk yon vanpi. Yon lougawou li menm, dèfwa, li konn yon moun ki sibi yon ak de malediksyon, yon sò, sa yo rele pèsekisyon. Malediksyon sa li menm li konn anvwaye pa yon ougan, yon manbo oubyen yon sòsye. Kite nou pale ou de sa li menm ki rele sòsye an li menm. Yon sòsye li gen plis pouvwa pase menm yon ti demon. Sa di ke nou pa bezwen di w yon ougan oubyen yon manbo. Kèlkeswa li te chanprèl, kèlkeswa tip de majisyen w te ye an, yon sòsye li gen plis pouvwa ke sa yo. Yon sòsye li dirije kèlkeswa tip de demon li ye an. Yon sòsye dèfwa li konn yon sòsye malfezan oubyen li konn yon sòsye ki pa malfezan. Gen diferans antre sa yo rele yon sòsye nwa e yon sòsye blan. Yon sòsye nwa li menm, se yon sòsye li menm ki swaf de pouvwa. Sòsye sa li menm, li kapab kidnape anpil timoun pou l mete an sakrifis, pou l kapab ogmante sa ki rele pouvwa li. Yon sòsye blan pa antann li avèk yon sòsye nwa. Paske yon sòsye blan toujou met nan tèt li ke l siperyè yon sòsye nwa. E konsa yon sòsye nwa konn met nan tèt li tou li siperyè yon sòsye blan. Yon sòsye nwa li menm, li gen plis pouvwa ke yon sòsye blan. Yon sòsye blan li menm, pouvwa li genyen an, li itilize l pou l kapab trete kèlke maladi. Yon sòsyè nwa li menm, li itilize pouvwa l lan pou l fè malfezan. Yon sòsyè li kapab transfòme tèt li an kèlkeswa tip de animal li ye an. Li kapab transfòme tèt li nan yon chat avèk yon sèpan oubyen kèlke lòt animal. Men yon sòsyè plis renmen transfòme tèt li nan sa ki rele chat lan. Yon vanpi li menm, se yon moun ki mouri nan yon move kondisyon. Dèfwa moun nan li mouri, li pa t menm atann si li te kapab mouri. Moun sa, li mouri, anvan moun sa li mouri dèfwa, nanm moun sa li menm, li konn kite kò a depi anvan li mouri. Se sa yo rele lanmò pa aksidan. Pou yon vanpi li menm, li transfòme. Sa di ke pou moun nan li menm, pran pi byen pou ou, pou kapab pi byen konprann, sa di ke pou moun nan li menm, li transfòme an sa ki rele vanpi an, moun nan sipoze antere. Si kò sa li menm li pa antere, moun sa li pap kapab transfòme an sa ki rele vanpi an. Sa di ke fòk moun nan li menm, li antere. E konsa, gen moun yo menm ki konn transfòme yon moun yo genyen an vanpi san yo pa konnen. Dèfwa, moun nan konn gen moun nan, li mouri, li pa asepte ke l pèdi moun nan, li fè sa yo rele. Se konsa moun nan konn li menm, li konn fè sa yo rele yon tip de denyè priyè. Ebyen zanmi m se tout nou te pote pou ou jodi an. Se nan travay nou ye. N ap di w, ou menm ki bezwen konnen plis de kreyati sa, w ap jis monte sou YouTube epi w ap fè rechèch epi w ap jwenn plis detay de kreyati sa.